sa ankò, m ap eklate sèvèl ou. Mwen di w sa tande. Pwochèn fwa w ap bo m, kiyès w ap bo a? Mwen menm. Mwen menm? Men pwochèn fwa, sèvèl ou pral eklate. Ey, sa k gen la? On derespektan misye fè avè m la. Kisa misye fè avè w la? On bagay li di m li pa t sipoze di m. Li pa t sipoze di w? Wi. Yo, yo! E zam ou jwenn li menm? E zam ou jwenn li? Zam ou jwenn li apa? Zam ou jwenn? Sa k pase menm? Esplike m sa k pase. Bon, m esplike w sa k pase. Oh. Ou kòmanse pran level? W ap ban m replik menn? Hein? An ou kòmanse pran level? Pale avè m non. Pale avè m. E ou ki chèf mwen bò isi an? Kòm ou pa la, m ap fout li dèt pou ou. Men bagay sa yo, yo fin bwè, epi yo kite yo atè a. Sa vle di, wa ki pral ranje yo la? Ap rete konsa. Mwen panse mwen pral ranje yo. Oh! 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 Ey, ou wè piti sa? Piti sa, e piti pa m li ye. Ou wè lè ou wè l nan lari, pwoteje l pou mwen. Paske m pral vin a piti a nan baz la la, pou piti a rann nou sèvis. Bay yon bon piti li ye. Paske m renmen misye anpil. Ou tande? Ebyen ok bòs mwen. Ebyen, vire a piti a pou mwen non baz. E yo nan men non frè. Ou wè sa dechaje, frè? Wi, sa bon ti bagay wi, bòs la. Ban m al gade m wè, frè. Gade yon kaka, yo, e pa bagay sa w di m ki chaje a, non? Wi, m mete l nan chaj wi, bòs mwen. Kòman w mete l nan chaj la? Men gade pou w wè, frè. Non, anben m wè sa w fè a, genlè. Yo, gade frè m, w ap vin di m ou wè sa. Ale gade pou w gade pou w wè, wi, frè. Yo, e pa met nan bouch ou non. Ah, bòs la, e bagay ou met nan bouch ou, yon ti sòlda pa ka mete l nan bouch li tou, sèlman depi w di m li pa bagay, m gentan konprann sa w di a, m ap. Yo, papa, ou gen respè pou moun vre, papa. Wi, bòs. Ou wè sa fè w wè? M ba w anpil respè, men. Yo, ou konnen apre jounen plezi jodi a la, papa, demen travay li ye, frè. Travay, anben nou menm nou pa jwe nan zòn nan non bòs la. Depi e nan lò ye la frè pa janm pa gen aksyon non. Ou sonje madanm bòs la m te mande w la, an palan de chèf de mò. Madan chèf de mò an? Yeah. Ok. Ou wè fanm sa m te mande w la baz? Ou wè depi w ban m fanm sa, se ou gentan wè ou dòmi la. A se bon bra goch mwen w pral ye frè. E ou wè, nan demen, ou wè apre demen la, m bezwen fanm nan vin nan baz la la. Nan baz la isi a la? Oh, alèz monchè men bon konnen yon sèl baz la n genyen monchè. Bòs mwen ou konnen depi w pale se a vous ordres. Alèz. Ou konnen mwen menm se anba pye w m chita. Depi w pale mwen menm se a vous ordres mwen. E sa fè w wè jodi a avan m pran plezi a la paske nèg yo pa la ba wè nèg yo menm menm fè m pa fè nèg yo vin nan baz. Paske nèg sa yon pakèt nèg ki la m sa ap vin fè m. Paske nèg yo fè yon misyon yo radote y ap radote y ap pran plezi bay men. Wè m remèt ou misyon sa baz. Bon, misyon an sou lestomak mwen. Misyon an sou lestomak mwen, bòs la. An ok men. Wi. Pa gen danje frè. Avèk bebe sa m pral fè l konn moun wi. Yo, bon anpil wi papa. Kòman w rele sa menm? Bebe wi. Kyèt. Ou fout fò vre baz. Wi, wi. Anfòm? Anfòm? Ou te manke m wi, m pa janm wè w. Sa k pase menm, sa w regle? Anyen, se w sèl ou te manke m, ou konnen sèl ou m gen kòm zanmi, m pa fè. M konn sa. Apre sa, kòman Deya ye? Tout bagay anfòm wi. Pa di m w pa pote menm mwen? Ah, m pa jwenn anyen pou m pote. Ok, antouka, so m ap vin la, m wè w fè diskisyon ak frè m nan, sa nou fè? Ah, bon, frè w la menm, talè a m vin kote w, m wè l ap plede manyen m, l ap di m yon bann koze. De kisa l vle pale? Sa l genyen menm? Ah, ok. Pitit ou tèlman pa la, so m gen zen pou m gen zen pou. So, yon bagay ki te pase antre mwen menm avèk yon moun. Kounye a la m te bezwen pase sou sa, nan moman an li vini, kounye a m oblije ba l yon manti, manti m ba li a e sou, m ba li m di konsa e ke ou renmen l. Pou mwen? Kòman sa? Poukisa? Non, just m te ka kouvri sa m t ap fè a. Sou mwen menm? Oh non machè, m pa dakò avè w. Kòman sa? Kòman sou mwen an? Ok, esplike w. Ou pa vin la, ou pa jwenn yon jenòm deyò a? Wi. Bon, pandan m te nan chanm mwen an, a m t ap panse yon bon bagay epi. Kounye a la m rele l. Kounye a pandan m rele l, li vin nan chanm nan bagay sa yo. Li pa menm vle vini non. M ap di l vini, bagay sa yo. Pitit, m tonbe nan bo l. Pandan m ap bo avè l konsa, frè m nan vin parèt. M kwè w gen mennaj. Konn mennaj mwen ye sè. Serye? Bon, ou konnen l pa ye sè, mande m si e serye. E sa fè m te bay manti an sou avèk ou. Wè avèk bebe sa, w ap fè ti madanm sa vin bebe ban m. Wi monchè, manzè deja bebe. Alèz mwen, yo ou konnen m te di w men m gen m sòti men. Wi la, genlè ti Ledi ap rele m la wi. Oh, m genlè pral sòti. Cheri a. Apa m pa janm wè w cheri, dat m ap tann ou la mete m kanpe ou pa janm vini. Ah ok, ou mèt tann mwen, m ap vini. Ok, m ap tann ou kot nou konn wè. Dakò? Yo! Ah ok. Se sa k pase menn. Degaje w menn. Met bagay la nan chaj yo papa. Ou fin pale. Met bagay yo anndan, met bagay yo anndan. Ranmase boutèy yo menn, mete bagay yo. Enben ok. Menn. Soti menn. An bon ok bòs. Gen bagay danje menn. Zòn nan sou kont mwen. An bon ok menn. Ya. Ya. Ah non, m pa dakò avè w. Poukisa se mwen menm ou chwazi bay manti sa sou mwen? Bon l konnen m pa gen zanmi. Ah bon? Epi m vin la, mesye ap plede manyen m. Se pou sa se? Pou sa menm t ap manyen m konsa? Wi. Ah, m pa dakò sa non. Sa w di l? M pa apresye sa ditou. Sa w di l lè l konsa? Non machè, ou pa ka fè kalite aksyon konsa, ou gen mennaj deja. Poukisa w fè sa? Wouch kòkòt, èske w panse mennaj mwen an pou m nan? Ou konnen l pa isi. Non menm si l pa la. Epi mesye a te ka vin fè kadejak sou mwen anndan lakay ou a wi. Kòman l ap fè kadejak sou ou a? Bon mesye ap manyen m. E pa vre, l pa konsa. Sa k pou di w konn sa k nan tèt li? Wè depi l ap fè yon bagay si w pa dakò, l ap just vag. Non, ou konn sa k nan tèt li? Ebyen ok, antouka. Ah machè, m pa Ok, m pa fè manti a sou ou ankò. M pa swete sa. Ok. Apre sa, tout bagay anfòm? Mhm, tout bagay anfòm. Kounye a fache fache la? Non, m pa fache non, men m jis pa apresye sa. Ok. Ebyen, m ta swete ou pa kontinye avèk sa w ap fè ankò. Non, m p ap kontinye non, so m te gentan bay sa vag tou. Enben ok. Ok. Pa gen pwoblèm? Non. Ebyen, ann mache, so. N ap fè yon ti flannen epi apre yon lòt jou, n a planifye pou n ka pati. Dakò cheri? Ou bèl anpil, wi. Mèsi, mon chéri. Dakò cheri. N ap jis fè yon ti poze n la. Oh, kòman sa? Se pa enpòtan. Apa te fann nan Sony ou? Li pa enpòtan. Kòman li pa enpòtan? Si l te enpòtan, m t ap pran l. Non, oh. Ah, ou kòman li pa enpòtan? Kòman sa? Le moman si m ap pran nan telefòn nan sone ou pa pran apèl la, li pa enpòtan? Wi, li pa enpòtan. Konsa li pa enpòtan? Oh. Eh, silvouplè, ou ka ban m wè ki moun sa? Poukisa? Èske ou ka ban m wè ki moun sa? Poukisa? Oh, m jis mande w èske ou ka ban m wè ki moun sa? Non, k ap pede rele w lan, otan ke ou pa pran apèl lan. M pa kapab. Eh, èske ou ka ban m wè ki moun, silteplè? Non. Kòman sa? Paske pa enpòtan. M di w pou ban m pou moutre m moun k ap rele w lan men pou di m ou pa kapab. Poukisa? M jis mande w pou moutre m ki moun. Li son fòk? Wi, li son fòk. Ou p ap kapab? Ebyen, m ap pran telefòn nan. Ki telefòn? E wè, w ap ban m telefòn nan wi. Ki telefòn? Oh, bon m di w ban m telefòn nan. Sa li la? Oh, m di w ban m telefòn. Oh, kòman sa? Ki telefòn? Oh, ban m telefòn nan. E pa fè mal sa tande. Oh. Yo, poze w.